Daddy. Kisa? Ou te di m tcheke machin nan online. Mwen jwenn yon machin nan auction la, si w wè l w ap renmen l. Ki bagay? Yon Mercedes Benz. Ah, li pa bon! Men Daddy, ou poko menm wè machin nan menm ou gentan ap ba l non. Li pa bon! Ou gon bèl fanm konsa nan men w, ou pa ka achte yon ti machin konsa ba li? Bon, m te ka achte l pou ou vre, pa gen pwoblèm. You know I renmn you. Ou konnen m renmen w, hein? Wi, enben cheri, si w renmen m vrèman, achte machin nan pou mwen. Si w wè l w ap renmen l. Ah? Pawòl pa w w ap bay la. Ou pa menm wè machin nan menm. M di w li pa bon, li konn bay pàn. Men, ki jan de pàn li bay? Gwo pàn. Ki pwoblèm li ka bay? Ooh, m renmen pale ak moun ki entèlijan, ou genlè jis poko janm konprann toujou. W ap achte l mwen cheri? Ooh, jis kilè limena ap konprann sa m ap di la? Ou poko sou men w? Mercedes Benz m di w wi. Ki pwoblèm machin sa yo ka bay? Pàn kawotchou. Mèsi, bye bye.